dirèk avèk nou. Anderson, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Ludy, bonjou Maguel, bonjou lòt panelis k akonpanye w, bonjou zanmi oditè, zanmi oditris Radyo Tele Karayib yo. On bonjou espesyal maten an ak popilasyon ki kwoupi dan lamizè, ki nan soufrans atwòs. Mwen salye kouraj yo maten an. Bonjou ak tout moun ki deside defann dwa yo, ki se lejitim defans, pou konbat pwojè kriminèl ki ap dekonstonbre lavi sou peyi Dayiti a. Nan yon tweet ke w te fè, ou di pwoblèm gaz la konplèks anpil, desizyon kosmetik p ap rezoud kriz la, manèv politik politisyèn p ap bay rezilta, e w te fè de pwopozisyon. Wi, efektivman, Guerrier, mwen tande anpil moun ki pale, anpil reyaksyon a cho depi yè. Mwen tande de sendikalis, mwen tande tou de politik ki pale. Men malerezman, pwoblèm nan, li pa a lèy ni moun ka gade l. Donk, si te gen fokis pandan jou k pase yo, nou t ap gentan wè nou, se te previzib pou sa k ap rive a rive. E Guerrier, depi apre liberalizasyon mache a, an oktòb 2021, mwen vle maten an peyi a klè. E m ap pote de eksplikasyon trè presi sou dosye sa a pou n gade kot pwoblèm nan ye, kisa k sipoze fèt pou rezoud li. Enben, totalman, liberalizasyon sa a vin rann mache a totalman monopolize. E m ap raple pou peyi a, gen 5 konpayi k ap bote gaz, k ap gen nan enpòtasyon. Youn rele Bandari, Dinasa, Cap-Invest, Gokimatzu e DLC. Gen 2 nan konpayi sa yo ki gen 78 pousan mache a nan men yo. Rès 3 ti piti a gen 22 pousan. E jodi a, depi lè liberalizasyon mache a fèt, apèl dòf yo pa fèt a transparans. Sa vle di, moun pa konn ki lè yo fèt, ki sa k gen ladan yo, kòman yo te dwe fèt. E apèl dòf la gen 2 eleman kle ladan l. Se youn, se sou li Leta toujou jwe. Donk pou Leta jwenn meyè pri ki egziste sou mache a. E gen yon premye eleman ki rele le Platts, se le pri entènasyonal. Pa egzanp, jodi a la 88 dola sou WTI a, yo rele le West Texas Intermediate, e tandi ke sou le Brent la, la 95 ewo. Donk mache nò ameriken an, gaz la pi ba nivo. Enben, le premium se kou transpò, kou de dwàn, kou tou sa li ye. Men malerezman, sa pa janm gade. Men maten an, sa k fondamantal, Prezidan Jovenel, mwen te raple l sa an 2018, e li pral pran dosye gaz la o serye an 2019, lè l pral fè de anons jiska 2020 pou l ap di men kiyès ki nan gaz la. E maten an, sa pou n konprann, sektè prive a ap voye moute, l ap di men sa Leta dwe l, l ap di Leta pa reponn a tan, tandi ke gen de dèt ki dezan, twazan ke menm sektè prive sa dwe Leta. Maten an, gen yon dèt kwaze pwisan. Eleman fondamantal ki nan gaz la, si Leta pa repran kontwòl mache petwòl la, donk tou sa k wè Ariel Henry ap fè la, pou mwen se yon apwòch trè trè kosmetik. Paske mache a gen yon mòd dòganizasyon. Pandan m ap pale avè w la, si w vle rele nenpòt moun nan gouvènman, fè yo ba w plan de retrasabilite sou kesyon Rineco ak Tor. Kantite gaz ki soti, ki machin k al avè yo, e pou ki moun yo ye. Pa gen moun ki gen sa. E apa de 5 konpayi sa, gen yon sizyèm ki sou peyi a ki rele Lèpedlèp. Ladan l ki gen 22 a 35 pousan gaz la ki itilize sou tout peyi a. E sa pou nou konprann nan dinamik, lè m tande moun nan gouvènman ap pale de la loi du 9 mars 1995. Si n ta konsidere dènye moute gaz la, li te pase a 74 dola. E jodi a, l a 88. An n di yon ti matematik tou senp, sa bay 14 dola de mwens, oubyen 89, 15 dola. Donk sou 74, donk omwen sa bay 20 pousan. Enben, imajine w jodi a, gazolin nan moute a 128 pousan. Dizèl la moute a 89 pousan. Kisa sa vle di? Ou anfas yon Leta ki ap voye moute, ki pretann tout moun nan peyi a pa gen savwafè nan kenn domèn, epi ki deside fè tout sa l vle, fè jan l vle. Mwen te di, mwen te presize, mwen di, sa k gen la, nan dènye tweet mwen fè, mwen di, pa gen kriz gaz, pa gen rate gaz, gon asosiyasyon kriminèl ki moute sou peyi a pou dekapitalize klas moun ki pi pòv yo. E de fèt, si w ap gade materyalizasyon plan makab sa a, ladann ki gen moun nan sektè prive ki di gouvènman si gaz pa moute, p ap janm gen gaz, enben de fèt ou wè sa mwen t ap di yo, mwen te denonse yo, yo se verite. Lòt bagay mwen vle soulinye maten an, Guerrier, pou zanmi oditè yo k ap tande m. E an 2021, nou fè yon pwopozisyon ak Leta, ladann li di li gen yon maj de defisi. Nou di, men kòman ou ka konpanse oubyen redui maj la. Si e sèlman si ou pèmèt moun ki nan transpò piblik yo, oubyen transpò an komen, machandiz ak moun yo, enben yo jwenn gaz la a yon meyè pri. E lè sa a, ou pral fè aplikasyon lalwa di 9 mas 1995. E se ke ki Leta pa janm fè. Mwen sot gade nan sa k soti a la, strikti pri yo, m wè yo pa mete maj distribitè. Sa vle di gon opasite denfòmasyon. Tandi ke nan tout sa k te konn fèt avan yo, gen maj distribitè. Sa vle di m wè maj la jodi a zewo zewo. Èske gon enfòmasyon ki pwisan y ap kache nou, nou pa konn kisa l ye? E poukisa yo kenbe l anlè konsa? Poukisa yo mete maj la a dispozisyon peyi a pou yo konnen kantite kòb moun ki nan gaz yo fè? E m ap di maten an ak peyi a, moun ki antreprenè, ki nan enpòtasyon, k ap fè distribisyon gaz, kesyon ajisteman pri pa dwe enterese yo. Se de antreprenè k ap fè biznis, pwodui a disponib sou mache a, yo vann li, yo fè kapital yo sou li. E depi lè mache a liberalize, ou vin wè Leta tounen timoun. Sektè prive a enpoze l sa l vle. E pa twò lontan, mwad mas a avril 2021 an, Leta te dwe yo l ba yo 5 milya de goud an tèm de dèt li te gen pou yo. Donk, answit de swit, plis kòb minis Boisvert anonse 9 milya de goud de defisi pa mwa. Donk, Leta kontinye ap konpanse sa. E menm Leta a di li kreye yon koulwa pou mesye sa achte dola. E sa ki fondamantal maten pou moun konprann, gen konpayi sa yo se pwopriyetè bank yo ye. E gen de bank nan peyi a ki gen konpayi gaz. Sa vle di nou nan yon mikmak kote mannèv politik p ap rezoud sa k gen la. E mwen menm, mwen pwopoze deja, m sonje sou ond radyo Karayib FM, kote mwen di, ann fè yon table ronde, ladann ki gen enpòtatè, distribitè, ki gen ministè komès, ministè finans, e nou menm ki gen metriz de dosye sa a, pou vin eklèsi antèn popilasyon, pou vin bay verite sou dosye a. Se ke okenn moun pa janm vle fè. Paske gon bagay y ap kache e ki pa vle pran lari. Nou menm, kòm aktè, e nou kwè s on pwovokasyon anplis pa rapò a chète de lavi, ensekirite globalize ki gen sou peyi a. Donk, 15 mwa depi Matisan fèmen, nou prèske sou 90 jou la, oubyen prèske, m ta ka di 150 jou depi Kanaran anonse li menm li gon lòt fwontyè. E chak jou pi plis, popilasyon kontinye dekapitalize. Anderson Desroches. Wi. Alo? Wi, wi, je vous écoute. Men table ronde lan pa janm òganize. Si w gen enfòmasyon, omwen w ta pataje l ak popilasyon an. Wi, m pa tande egzakteman sa w di a. Ou te mande pou yon table ronde fèt ant plizyè sektè, malerezman yo pa janm fè l. Ou gen enfòmasyon an, omwen w ta pataje l ak popilasyon an? Non, mwen se enfòmasyon m ap pataje maten an, Lydie. Fò mwen tande m, tande m a presizyon, mwen prè pou m reponn tout kesyon. Mwen di se mòd dòganizasyon mache petwòl la ki lage Ayiti nan tchouboum li ye a. Donk li vin gen twòp enterè ladan l, li totalman mòsele. Tout moun ki te dan ki te dan lòt sektè paralèl, ki vin wè mache sa ekstrèmman pote ji, enben jodi a gon envestisman, e m ta ka di gwo nèg ladan l. E se majorite moun k ap fè biznis ann Ayiti ki se gwo tonton yo, enben tout nèg lage kò yo nan gaz. De manyè endirèk ou dirèk. De manyè endirèk, yo lage kò atravè lè pedlè, de manyè dirèk, yo lage kò yo atravè 5 konpayi sa mwen sot di, mwen sot site la yo. Mwen di, sa k gen la a, li gen yon apwòch trè teknik sou li, paske eleman ki twoublan yo, se sou le premium, Leta pa janm kominike kòman apèl dòf yo fèt, e kiyès, kòman gaz yo vini. Donk, ou tande, nou bezwen, mesye, madam Lydie, maten an nou bezwen, nou konsome ant 31 milyon a 32 milyon galon pandan yon mwa. E tandi ke yon baril gen 42 galon. Nou bezwen prèske 738 mil baril. E lè w pran tout kòmand Leta a pandan mwa a, li pa bay kantite sa m ap di a. Donk, yo pwovoke pou pa gen kantite a sifizan k vini, e lè sa a, li pral pèmèt yon pwodui w ap chache, ou bezwen l, si l te vann 100 goud kay Guerrier, enben si li vann lakay ou 500 goud, si pa gen l, m ap oblije achte l. E mwen kwè s on plan makab, s on plan kriminèl. Nou zòt kòm aktè, e refleksyon nou ale e odela de konpreyansyon lòt moun ki ap gade bagay la nan yon je senp. Nou kwè pou pwoblèm nan rezoud, se pa yon aksyon politik, politisyèn k ap rezoud li, men se yon Leta k responsab. Leta k responsab pou l repran kontwòl mache petwòl la. 2, pou l amonize rapò l ak sektè prive dèzafè a. 3, pou ministè komès fè kontwòl apriyori e ba yon plan de retrasabilite, kominike l ak piblik la chak jou. 4, pran de mezi koèsitif pou kòlte ak kriminèl ki nan mache nwa a. 5, rann pwodui a disponib e aksesib a tout moun. Donk, sa vle di sa, si se pa nan yon demach konsa n prale, donk li p ap bay rezilta. Dezyèm eleman, Leta plen pou kòb. Mwen, si gen, mwen kwè, mwen pale anpil, mwen kwè tou gen de dokiman ki disponib nou te pibliye. Depi 2015, e 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Nou kontinye pwopoze pou yo di fò nou regilarize kesyon transpò a. Paske gen prèske 1 milyon 500 mil moto, gen yon kantite machin ki sou peyi a, ki pa gen plak, ki pa gen asirans. E DGI p ap bay sèvis, gon pèsonèl pletorik o nivo de la VCT. Ann dinamize l, l ap bay plis ke 10 milya goud ki atè a k pa ko antre. Dwàn yo tounen paswa. Paske mwen menm, mwen kwè kòm aktè, mwen kwè kòm moun tou ki gen metriz de dosye gaz sa nan peyi a, pami moun k ap pale de li, pami sendikalis yo, nou p ap voye moute, n ap di egzakteman sa k dwe fèt. Ban m pataje ak Karayib FM maten an. Lè m ap gade nivo plan makab ki genyen sou peyi a, mwen pa t, se yon ankèt ki pral fè m dekouvri l. E sètènman se mwen ki fè ankèt la menm ak ekip mwen. E lè mwen tande y ap pale de pri pwodui nesesite nan tout lari a nèt. E mwen di, a! Gon absans Leta total. Epi mwen tcheke yon machann. Mwen vle pran sa kòm egzanp pou m ka rete sou dosye gaz la. Gwo galon jòn jodi a ki nan gaz la, se lwil li koute. Li gen 5 galon daprè machann yo. Men daprè mezi entènasyonal yo, enben yon galon gen 3 lit 78. Bon, machann yo di galon sa gen 50 glòs. Nan peryòd ki sot pase lè dola te 145 goud la, glòs sa te vann 15 dola. E galon lwil la te vann 1500. Sou yon sèl galon lwil, mesye dam k ap vann atè yo fè 1200 jiska 2000 dola benefis, ant 8500 dola deyò. Men sa pa enterese Leta sou diri, sou pwa, sou lwil. Sa vle di, bagay la ap fèt de pwa de mezi, antan y ap denonse anlè pou yo kòlte ak kriminèl yo, men anba, nan mitan nou chaje kriminèl. Gaz la vann 250 goud. E maj de pwofi a, se 25 a 30 goud. Nan menm ponp la, mwen menm Deroche Jacques Anderson, pi anba mòn kabrit la, mwen pral nan zòn Plato Santral, mwen pa t gen gaz, epi yo di m gen gaz. M al nan yon ponp gazolin, yo fè gaz la ban m a 550 goud. 1. Dezyèmman, avan mezi sa pran ki dezòd ki fèt? E jodi a se menm dezòd la Leta ap kontinye pou l kontinye dekapitalize moun yo. Nan Bon Repo, yon pwopriyetè ponp gazolin remèt mwen yon dokiman, men l nan men m la, l achte 9000 galon gazolin, 9000 galon dizèl pou 6 milyon 750 mil goud, a rezon 70 dola pa galon gazolin e 80 dola pa galon dizèl. E nan peryòd m ap pale a, mwen fè tout mwa ap denonse sa, tout mwa dout la nèt, pou m di men kote gen anpil deriv. Malerezman, kòm yon popilasyon ki mwen edike, ki pa edike ase, enben, lè yo ka ba l nenpòt enfòmasyon, tout voum se do pou li, paske l pa konprann sa y ap di a. Paske eleman m ap di maten, gen de moun se premye fwa y ap tande yo, paske yo pa konprann tèm teknik sa a, mòd dòganizasyon mache a, e ki lakòz nou rive nan sa n ye a. E maten an, si Leta ayisyen pa fè volte-face sou mezi sa ke nou rele mezi remèd chwal la, ki p ap bay rezilta e ki pral kontinye dekapitalize klas moun ki pi pòv yo, n ap wè aklè gwo plan makab. Gen yon bann eleman denfòmasyon twoublan m gen nan men m. Mwen kwè dosye sa a genyen FMI dèyè do l. Paske dènye akò yo siyen ak Leta ayisyen an te gen yon eleman kle nan kad pwotokòl la. Fò yo tire sibvansyon sou gaz la. Lè yon peyi pa janm jwenn sèvis sekirite, li pa janm jwenn sèvis lasante, ni edikasyon. Donk jodi a gaz la, li te ka premye eleman k pèmèt popilasyon rale yon souf. San n pa bliye, konsomasyon nou wi, nan sektè transpò terès ayisyen, li ale de 15 a 20 pousan. Sa bay pandan yon ane, m ta ka di 31 milyon galon pandan ane a. Ant 31 a 33 milyon galon de konsomasyon. E jodi a, si Leta ayisyen vle fè de bagay ki enteresan pou peyi a, se pou table ronde la fèt, pou yo di kòman apèl dòf yo fèt, ki sa k premium nan, ki maj de pwofi yo, ki depans Leta fè. Mwen, sa deranje m e fè m mal alafwa. Lè m konprann gon mesye Ariel Henry pale de 50 milya de goud an tèm de depans. Eben, acha entènasyonal yo san le premium, si baril la ta 100 dola, ann di 700 mil baril wonkonboul, sa ap bay 70 milyon dola ameriken. Pa rapò ak to di jou BRH genyen la a, eben lè w pran 9 milya de goud, donk li ba w kòb egzakteman w ap bezwen pou Mesye dam sa yo pi klè ak peyi a. Pou w di modèl enfòmasyon sa ap veyikile yo, kote yo jwenn yo, e nou menm nou prè pou n fè konfwontasyon avè yo. E lè sa a, peyi a ap konprann poukisa sitiyasyon an, chak jou klou ap ranfòse. Kòm labim n'a pas de profondeur, e chak jou pi plis, nou gen yon kwasans eksponansyèl vè labim. E mwen tande de antreprenè ki fè enjonksyon, e se apre apèl a lenjonksyon sa a, e mesye Ariel di, Manu militari, nou ap avanse sou bisiklèt popilasyon k deja ki pa gen kapasite ekonomik pou reziste, enben, n ap kontrekare yo. Maten m ap di ak peyi a, mwen kwè gon okazyon an nò k prezante pa rapò a pwoblèm de gouvènans, on leta chanpwèl pou rezoud pwoblèm nan yn fwa pou tout. Nou gen posiblite pou n fè l, e si n pa fè l, mwen si e sèten, pita ka pi tris. Paske lè on nonm ap dirije, ou gen nivo feblès sa ou pa kapab, ou gen de chwa ou ka fè kòm otorite. Se swa w tire lareverans, oubyen w mete w alawotè de tach ou. Jan m ap gad sitiyasyon ye la, mwen pa kwè mouche Ariel Henry gen kapasite pou l mete tèt li alawotè de tach sa mwen k devan n nan. E mwen m ap fè yon apèl solanèl ak elit, antre gimè, sètènman, ki prèske disparèt anndan peyi a, elit entèlektyèl peyi a. Paske gen yon peryòd mwen wè inivèsite a te jwe yon gwo wòl. Jodi a, m ap poze tèt mwen kesyon, èske gen èske inivèsitè ankò ap gade, ap konprann sa k ap pase la? Ak elit politik peyi a, malgre yo totalman divize nan tout konpatiman yo, ak elit ekonomik malgre Mesye Desroches. Ladan ki gen yon pòsyon tig, yon pòsyon Mesye Desroches, ban m mande yon presizyon. Nan enfòmasyon ou bay sou 31 milyon galon an, èske se pou 10 depatman epi tou èske se pou yon ane oubyen? Enfòmasyon m bay 1 milyon 50 mil galon an? Non, ou te pale de 31 milyon de galon ki se konsomasyon ki. Sa e konsomasyon pandan yon mwa, se pa pou yon ane. Se pou 10 depatman? Se pou 10 depatman. Se konsomasyon pou yon mwa. Men ou konn poukisa chif sa yo kenbe jiskaprezan, yo pa gen etid ki fèt sou yo, mwen ta di yo dezyè. Kantite moto k te gen 2010 a 2022, madam Lydie, li totalman miltipliye, m pa menm ka di pa 10 oubyen pa 15. E jodi a, gon etid ki moutre ant 18 a 35 an, gen plis ke 90 pousan moun k ap kondwi moto nan lari yo. Imajine w jodi a pa gen gaz nan peyi a. M ap pran kategori sa espesifikman. M pa menm pral nan Madan Sara, kote manman m fè tout vi l. Pa gen gaz pou fè trafik. Imajine w sa k ka pwodui nan jou k ap vini yo. Gen de posiblite ann Ayiti. Jenn gason pa gen posiblite lekòl ni pou l fè inivèsite. Li gen posiblite pou l al Chili, Brezil, Meksik, oubyen l antre nan gang. Donk, twazyèm posiblite a, se la crainte de Dieu e edikasyon familyal ki ka fè l kenbe. Jodi a, nou pa ka deside, e m ta ka di, fè pwomosyon pou lòbèy sa yo. E l p ap bay rezilta. Mwen, m ap fè apèl a la sajès, a ladrès peyi a. Elit k ap tande m maten an, mwen kwè li ankò tan pou yon chita pale k fèt. Men pandansetan, popilasyon kontinye ap mobilize nan peyi a pou denonse kondisyon materyèl egzistans li ki pa defini. Kesyon byennèt la ke Leta pa bay ankenn valè. E nouzòt, nou pa denonse sèlman, nou fè anpil pwopozisyon. E malè, sa m pral di maten an se regretab. Si laprès te gentan fè fokis sou dosye sa depi an mwa de jiyè, kote n ap denonse, n ap fè pwopozisyon yo, mwen kwè maten an, peyi a t ap gentan konprann desizyon sa yo, kòman yo pran e kiyès ki dèyè do yo. E pi gwo feblès batay popilè aktyèlman, se paske nou pa ka idantifye ènmi nou yo. Ènmi nou yo, yo nan mitan n, yo sou kote n. E maten an, yon pèp k ap batay, li pa konn kote l prale, l p ap bay rezilta. M ap mande mesye k ap goumen aktyèlman, fanmi m, kouzen m, mwen k nan lari a, ann idantifye veritab konba reyèl la k ap pèmèt nou bay peyi sa a yon liberasyon total kapital. Paske nan sa nou ye a, gen de jan batay la ka fèt, li gen dwa pa pwofitab pou nou, se pou yon lòt gwoup moun li pwofitab. Ann batay dan la serenite, ann mete tout grif nou deyò, men dan le bon sans di tèm, pou n batay, pou n fè yon batay reyèl e efektiv ki ka bay de rezilta. Men san sa, Madam Lydie, mwen kwè denonsyasyon yo ekstrèmman enpòtan, men dinamik planifikasyon mache a, ke Leta pa vle bay enfòmasyon sou li a, li ankò pi lou. Gon eleman fondamantal, anplis Leta pale de mache ki ouvri, yon mache, m ta ka di non otorize, sou fwontyè Beladè, m pran egzanp fwontyè ki pi aktyèlman moun plis frekante a. Men depi se depi 2017 n ap denonse l, pou n di gen gaz k ap sot Ayiti, nou pa gen dlo pou n bwè, n ap bay moun dlo pou yo benyen. Paske pri yo a gon inadekwasyon pa rapò a mache dominiken an, pri yo a on ti kras pi wo pase n, pri nou an pi ba, men nou pa gen menm ekonomi. Enben, pa janm gen dispozisyon k pran. E jodi a gen de nèg ki nan petwòl la, ki nan distribisyon, ki pwopriyetè ponp. Fò nou klè sou li. Fò nou klè sou li. Mesye sa yo tou, y ap vann gaz sou fwontyè a. Mesye sa yo tou, se yo k fasilite mache sa a. Vant ilisit pwodui petwolye a nan dimansyon sa a, enben, e pa etranje k vin fè l. Se Ayisyen parèy nou k fè l. Dèfwa se antreprenè ki nan peyi a k fè l. Dèfwa se senp distribitè, senp pwopriyetè ponp yo k fè l. Enben, fò nou klè sou li, se pedlè yo k fè l. Sa di, gon priz de konsyans global sou dosye sa a. Menm si nou pran de mezi jodi a sou dosye gaz la, 4 mwa pli ta, 5 mwa pli ta, kou goud la tounen zòrye bourik nèt, menm estrateji sa pral redeplwaye ankò pou pèmèt yo konsyantize popilasyon dans le mal e pou l aksepte mizè l kou lè l ye a. E ankò m ap retounen nan tweet ou te fè a, ou fè 3 pwopozisyon, youn ladan l se pran kontwòl mache petwòl lan e dezyèm nan se konstwi 2 lòt tèminal, youn nan Gran Sid ak Gran Nò. Wi, e pran kontwòl mache petwòl la, li pral, Leta pral reyòganize l. Mwen avè w, mwen si e sèten nou pami kategori moun ki jèn anndan peyi a, men sitiyasyon rekirant nou ladann nan, e premye fwa Ayiti twouve l nan sa. E nan 4 dènye ane sa yo, se fenomèn sa k ap pwodui. Ankò se paske gon feblès nan nivo Leta. Konstwi tèminal yo pou kisa? Dekonsantre vil Pòtoprens. Paske Varreux kenbe 70 pousan nan gaz o nivo entènasyonal, TOR kenbe 30 pousan. Tandike nan Gran Sid la te deja gon tèminal ki la Leta pa vle rann li efektif, paske rezon senp, depi l konsantre nan Pòtoprens, l ap fasilite yo kreye mache nwa nenpòt lè. E li deja nan zòn ki pa twò aksesib pa rapò a pwoblèm sekirite, yo ka pwovoke nenpòt lòbèy, nenpòt tchouboum pou pèmèt peyi a, jodi a, nan Gonayiv, nan Okap ap achte gaz 3000, 3500 goud, 2500 goud. Mwen kwè se yon krim anplis pa rapò a mizè, pa rapò a soufrans popilasyon nan pwoblèm ensekirite. E nou menm nan nivo sektè transpò terès ayisyen an, gon bilan resamman nou prezante sou Kanaran la, se lamantab, kantite machin yo sezi, yo boule. Donk sou Gran Sid la ankò se katastwòf. E menm nan kesyon e prè labank, jodi a gen anpil kouto anba gòj nou pou n peye, tandike machin yo pa gen mwayen pou yo travay. Yo pa gen ni gaz, nou pa ka bay popilasyon sèvis, yo pa gen ni wout, yo pa gen ni vwa daksè pou yo travay. Se pou m di w maten an, Guerrier nou nan tchouboum. E sa k prezante a, li bay opòtinite ak elit peyi a pou wè nan ki nivo nou ka rezoud sa k la. Nou gen posiblite pou n rezoud li si n vle. E si ou wè moun ki ap tande m maten an, zanmi entènot, zanmi oditè yo, yo pa deside ansanm aktè pou yo chita tèt frèt pou rezoud pwoblèm nan, mwen kwè pita ap pi tris. Paske mwen tande anpil moun k ap pale e ki ap pote enterè politik yo devan, ki ap fè de apwòch. Men m ap gade Ariel tou kòm yon moun ki pa alawotè de tach li. Donk peyi a pa sof Ariel li gen ladan l. Peyi a gen anpil moun ki gen kapasite, ki gen volonte pou travay. Donk mwen kwè dwe gen, sou nenpòt fòm nan, dwe gen yon minimòm ki degaje pou jwenn yon altènativ pa rapò a solisyon k la. Desroches, avan Johnny poze w kesyon, mwen m anvi mande w, antouka tèminal n ap pale la, presize pou nou, pa egzanp Varreux avèk Thor, yo sou kontwòl kiyès? Leta ayisyen, se sa? E ban m di l non, m ta renmen w al fè ankèt sa, ban m bay enfòmasyon alavole maten an, e paske mwen kwè m pa t envite sou sa espesyal, men ban m bay li. E te gen sou la prezidans de René Gracia Préval, m kwè Varreux a se youn nan tèminal jiskaprezan ki gen anpil opasite nan enfòmasyon sou li. E verite yo, yo pa klè. E sou kòman yo konstwi, kiyès k ap jere yo. Jodi a mwen kwè byen Leta ap jere pa de moun ki nan sektè prive. E se sa m gen kòm enfòmasyon aktyèlman. Men sa ap koute Leta ayisyen, antouka si yo ta vle pran kontwòl mache an pou konstwi, pa egzanp, tèminal w ap pale la a nan Gran Sid e nan Nò. Mwen kwè gen de etid ki an kou sou dosye sa a. Men pa rapò a debou nou genyen aktyèlman, l ap koute mwens ke debou nou genyen aktyèlman. Kantite kòb n ap depanse la. Kantite kòb nou di n ap depanse, 50 milya de goud, e chif sa yo mwen pa fè yo twòp konfyans malerezman, e ke mouche Ariel Henry deklare nan bouch li n ap depanse a, mwen kwè e l ap koute, sa nou depanse jodi a l ap koute mwens. E n ap gen de rezilta e a lon tèm, a kou tèm, a mwayen tèm e a lon tèm. E rezilta sa yo ap palpab, ap vizib pou tout moun wè. E lè sa menm si 10, 15 an, 20 an pli ta, nou p ap nan nivo pou n ap kreye gaz la kòm yon eleman politik. Malerezman, malgre tou se yon eleman estratejik, e jan m te renmen di l, tèm sa nou vin avè l an 2015, e transvèsal ki asire mobilite sosyetal la, nou p ap rive ladan l ankò. E si n deside fè sa m ap di yo la, e 15, 20 tan pli ta, n p ap rive nan sa. Pwoblèm sa p ap poze jan l ap poze, avèk bokou de lejète jan l ap poze nan peyi a. Anvan n ale, Anderson Desroches, yè genyen Emeus Changeux ki te di ke menm lè te gen anons ki te fèt, yo ta pral monte gaz la, e s on blag, donk Ariel p ap ka monte gaz la, e de fèt, yè aprè midi tout deba fini, gouvènman ofisyèlman soti kominike e ke yo ogmante pri gaz la. Mentnan, vous autres, au niveau du secteur syndical, èske nou genyen yon repons pa rapò avèk ajisteman sa a, piske nou konnen gon ansanm de kondisyon ki te deja deteryore e ki te mete vilnerab yon ansanm sektè nan peyi a, pami yo sektè ke w apateni ladann nan? Efektivman, entèvansyon prezidan Miyou Chanje a, ki se youn nan sendikalis nan peyi a, nou te nan konsètasyon maten an tout yè swa, e sou yon seri de mobilizasyon ki dwe kontinye entansifye pou pèmèt mouche Ariel Henry e ses complices tounen sou desizyon sa. E mwen kwè Ariel Henry moutre aklè kri popilasyon an pa enterese l. Malgre se yon kri de dezespwa. Paske ou wè moun yo soti, e sètènman yo pran lari, men ou pa santi anndan yo gen lavi. Yo blije gen yon raj pou yo eksprime mekontantman yo. E èske n ap bay repons? Wi, e n ap mande popilasyon kontinye mobilize nan 4 kwen peyi a. Kontinye mobilizasyon an. Nou zòt, n ap mobilize sou tout sa n gen, sou tout fwon nou genyen, pou pèmèt Leta fè bak sou desizyon chanpwèl sa. Paske, Johnny, m ban m ak tout moun. Dezòganizasyon ki gen sou pwoblèm de gouvènans ki gen la a, li pa yon eleman osi senp ke jan moun m wè yo pretann y ap gade l. E jodi a, fò n sispann fè manèv politik politisyèn. Se pwoblèm reyèl yo ki dwe poze. Paske mwen, m pa pral itilize, malerezman, je ne suis pas acteur politique. Mwen se sendikalis, antreprenè, m se jiris. Mwen gen fòmasyon mwen, m pèdi tan m pou m konprann mache a. E sa fè lè m ap pale ladan l, m pran san m pou m eksprime sa m konnen. E mwen menm kòm aktè, li pa gen lòt chwa ke mobilizasyon global. Men m pap di popilasyon mobilizasyon global pandan m ap di l entansifye mouvman yo, san m pa di l ann idantifye ènmi yo e ann idantifye pwoblèm yo pou n kote solisyon ap soti. Ban m mande w sa, ban m mande w sa, Mesye Desroches. Jeneralman, il est de coutume, lè pouvwa pral monte gaz la, yo konn rankontre yon pakèt moun nan sektè sendika. Èske fwa sa a, nou pa okouran ke pouvwa Ariel Henry a te chita pale avèk dè sendikalis? E mwen wè gon nòt ki soti o nivo gouvènman Ariel la, ki di l te chita avèk 2 moun ki nan mota e ki nan motosiklèt yo, ki a 2 mota. Malerezman, pa t gen chita pale paske yo te deja konprann ki pwopozisyon nou fè. Paske ban m di w, lè w ap dirije modèl Leta sa a, lè gen de moun ki konprann pi byen pase w sa w vle fè a, e nou rann pwopozisyon piblik, tout sendikalis nan peyi a rann pwopozisyon piblik. Mwen patikilyèman k pale anpil nan radyo ak televizyon, diskou nou yo, ou mèt al sou Vision 2000, Metropole, tout radyo ki nan ki o nivo nasyon ki ki nan kapital la ni nan dè vil de pwovens, nou pale sou yo, nou klè, nou presi sa k dwe fèt pa rapò a sitiyasyon n ladann nan. Men efektivman Leta p ap tande. Johnny, l ap difisil pou diskou n ap pote la gen moun ki vle aksepte l. Pou 2 rezon. Paske moun yo, yo tyen aske se sa yo vle di a li pou tande. E tandike gon verite ou fò e li pou di. Sa sa n ap di la a, gen anpil moun ki nan sektè prive dèzafè k ap tande maten ki totalman deranje. Paske nou moute, nou ap pale enterè yo ke moun pa t janm konnen. Men ou panse Ariel Henry, jan l deside manu militari a, donk ou pa panse nan jou k ap vini yo, si desizyon sa a pase jan l ye a, e ou gon lè pou vin nan radyo Karayib yo gen dwa w pa antre, yo fèmen radyo a tou. Paske ou santi moun k ap pale nan peyi a, k ap di sitiyasyon lavi yo pa bon, lavi chè, ensekirite, e tout pwoblèm nèt. E ou santi Ariel chita tèt frèt. E mwen konprann konpòtman n nan. M pa kwè se etid li k pèmèt li konsa. Se yon nèg ki trè sinik. Moun ap mouri, polisye ap mouri, deblozay tout kote. Sa pa deranje ankenn moun. Ou pa santi se yon peyi k lage pou kont li. Se linik peyi k pa gen zanmi. Nou si tande, se tout moun ki pale ak Ayiti se yon bann ipokrit. Donk yon peyi ki totalman ap dechalbore nan dimansyon sa a, ki moun ou wè ki enterese avè l? Mwen menm, si Karayib FM fè l, sa m ap di maten an la a, malerezman mesye yo p ap vini. Depi 5 mwa m ap mande l, pa janm gen nèg ki vle. Paske si yo vini, bagay la ap parèt nan lari a toutouni, tout nèg pral konn kisa bagay la ye. Tout moun ap pè. E lè sa a enterè nèg yo, popilasyon ap konprann poukisa gen tout manipilasyon sa a. Maten an, rezon, li pa gen lòt deba. Nan Okay, nan Jeremi, nan Kap Ayisyen, nan Jakmèl, nan Pòtoprens, kontinye mobilizasyon. Paske la voix du peuple c'est la voix de Dieu, se yon retorik sa ye, men gen yon fòm pou yo tande n. Sètènman sa n gen la yo rele l de, yo rele l deblozay demokratik, menm si nou konsidere l kòm kòm demokrasi, men ann fè tande vwa n paske nou gen, nou gen, yo ba nou dwa. E defann dwa nou se yon devwa. E lejitim defans la se yon eleman kle nan kad batay pou byennèt la. Èske w panse kontinye mobilizasyon sa a pral fè gouvèneman an retounen sou desizyon l? E ou sonje gon yon bagay ki rele l'effet Dallemagne, ou raple w li? Gouvènman an deside moute gaz epi yo kwaze tout machin nan wout la. Sètènman nou pa menm sosyete, nou pa gen menm sosyalizasyon, e nou pa gen menm fòmasyon antanke pèp, men kanmenm nou ka nou ka pwodui yon bagay. Ou sonje sa k sot rive Sri Lanka la? Sa vle di, ban m di w, fenomèn sosyal k ap rive dan lemonn yo, nou pa diferan, se pèp nou ye. Nou respire, nou tande, nou konprann, nou ka aji. Gouvènman aji manu militari. Èske sa ou menm kòm jounalis k ap tande m maten an, desizyon remèd chwal sa a, ki ka koupe souf, koupe trip popilasyon an, a ogmantasyon de 128 pousan sou gazolin, de 89 pousan sou dizèl, ki se gaz popilasyon plis itilize swa pou al nan travay yo, epi gon majorite enpòtan ki itilize l pou fè trafik machin. Nan Nòdwès, se gazolin yo itilize pou fè trafik. Kou depi an desanm 2021, nou mande, nou mande, nou mande, nou pa janm ko fon mwa n pa pale an Ayiti. De twa fwa pa mwa. Pou n ap di men malè pandje k sou peyi a si yo pa rezoud pwoblèm nan. Ou konn sa Leta te konprann? Lè gaz la fin moute, l pa t pretann ta pral gen gè sa k eklate ann Ewop la, ki ta pral gen gwo efè sou mache petwòl la. E sa wi l te konprann. Malerezman pou li, vin gen gè a e li vin fè efè mondyal. Pandan l ap fè efè mondyal la, dola kontinye ap grenpe. Mande maj de stabilizasyon sou dola, pa gen moun ki konnen l. Kiyès ki mèt konpayi petwòl yo? Mwen di ladan yo gen bank ki genyen, gen bank ki genyen nan konpayi enpòtasyon sa yo, k ap vann gaz, e sa pa janm enterese moun. M pa janm gen enfòmasyon m bay pou m wè de jounalis deside al fè ankèt non. Maten mwen fè ankèt, tout sa m ap di yo la se de enfòmasyon m bay pou n al ankete, pou n rann yo piblik pou peyi a. Mwen di sa m konnen yo, sa k a dispozisyon m. Men gen de bagay ki pi toublan k dèyè yo toujou. Men pa gen moun ki vle pale yo. E se youn nan peyi, si w pa pran kouraj ou a de men, pa gen anyen ou ka di ladann. Gen de bagay moun fè isi. Moun detwi moun ak bouch yo, moun di sa yo vle sou moun. Wi. Anderson Desroches, nou te di sa pandan kòmansman semèn nan, e nan fen ane 2021 an, lè Leta te anonse dènye ajisteman pri gaz la, yo te anonse yon sibvansyon sible pwodui petwolye yo o nivo di sektè sendikal, sa ki ta pral akouche pratikman 2 komisyon e ki ta pral pèmèt gen yon pwotokòl dakò antre Leta ayisyen e sektè sendikal transpò a. Rapidman, m ap di pou Leta ayisyen nan pwotokòl dakò sa nou te jwenn minis ekonomi an Michel Patrick Boisvert, minis komès la Ricadet Saint Jean, minis afè sosyal la, an lokirans mesye Pierre Ricorné. Epi pou sektè sendikal la te gen Montès Joseph, ou menm Jacques Anderson Desroches, epi Benissoit Duclos, Méhu Changeux, Sonson Dumé, Remy Sanozier. Nan atik 9 pwotokòl sa, li te klèman di ke Leta ayisyen te angaje l pou emèt de bon, de fich oubyen kat petwolyè de sibvansyon a lobsèvasyon de siveyans, jis pou te evite pri pou pri kous machin yo pa t ogmante. A dat, gen 2 ajisteman, ki kote komisyon sa ye e pwotokòl dakò sa nan ki nivo l respekte? E mwen te di sa, mwen di sa Johnny, m di sa an fevriye, m di l an mas, m di l an avril, m di l an me, m di l an jwen, m di l an jiyè, m di l an out. E pandan semèn sa yo, mwen pale sou tout radyo ankò pou m reyitere pozisyon nou. Nan kad apwòch sa, se dènye etid nou te fè sou mache petwòl la. Nou te di men sa k pou fèt pou n pa tounen nan tchouboum sa ankò. E pou dezòmè pwoblèm sa pa poze an Ayiti. Nan lè m ap pale avè w la, se de pwomès falasyez ki pa kanpe sou anyen. Paske imajine w, e premye kondisyon dadmisibilite pou on moun gen aksè ak kat petwolyè, paske Leta te pale de bon, nou menm nou te di kat petwolyè pito. Paske nou kwè bon an, li p ap ka gon kontwòl apriyori sou li. Men kat petwolyè a, t ap gen plak machin nan, ki se kòd li, TP ou TM, sèlman machin nan ap ka valide. Dezyèmman, li gen non pwopriyetè a, li gen koulè machin nan, e li gen pakou e sikwi l fè. Malerezman, nan lè m ap pale avè w la, mesye Ariel Henry ak ansanm moun ki nan gouvènman an, yo pa kenbe pwopozisyon nou te fè yo. E nenpòt moun ki save, ki konnen nan peyi a, ki konprann nan ki dinamik nou antre, sitou nan domèn sa, m pa di li gen la save nan lòt domèn, nan domèn sa sitou, l ap wè pwopozisyon nou te fè yo, se pou te retire Ayiti nan tchouboum kote l ye a. Sibvansyon sible la vle di kisa, nèg pa? Se ant 15 a 20 pousan de konsomasyon global sektè transpò ap bezwen pou l itilize. Paske yon moun ki pral nan faktori, yon moun ki maten an k ap travay nan Radyo Karayib ki pa gen machin prive, yon moun, timoun ki pral lekòl, Moun ki ap fè de lòt aktivite anndan sosyete a k ap jwenn donk yon transpò ki soulaje pou li. E lè sa a, machin yo ap gen yon stickers ki make sibvansyon sible sou yo pou yo fè trafik e Leta t ap tou fè kontwòl apriyori ki ta pral bay Leta 10 milya de goud an tèm de kontwòl ki pèdi nan sektè transpò a. Fò m di w se yon bagay byen eteye, se pa voye moute k ladan l, byen ekri. Nou fè 90 jou pou n pwodui yon dokiman. Ladan l, ki di kantite sik ki sou peyi a, kantite Leta dwe fèmen e ki kantite pou l kite, e ladan l kouman li pral pèmèt li gen kontwòl. E lè n fin fè pwopozisyon sa a, nou di li se yon eleman kle ki pral redui kesyon fenomèn ensekirite a. Paske pi gwo zouti moun bezwen pou fè krim, zouti de mobilite a, se swa yon machin, se swa yon motosiklèt. E majorite machin yo, yo pa gen plak, e motosiklèt yo, yo pa gen plak. Donk pa gen moun ki konn ki moun ki mèt yo, kisa ap regle nan peyi a. Men lè n fin fè l, nan lè m ap pale avè w la, nou atache avè l. Pa janm gen moun, e travay yo fèt, rezilta yo pa kenbe. Resaman, gouvènman an anonse nan mwa jen, li di sibvansyon pral demare, nou di l non, li pa kapab. Paske apre tan sa a, fò bay peyi a eksplikasyon pou di kòman l ap fèt. E dezyèm apwòch la, ou konnen DGI ap vann plak la depi ane fiskal sa a demare, depi lè nouvo plak la vini. Ou konnen majorite transpòtè ak moun ki nan sektè prive a pa ka fè plak, ou konn poukisa? Anndan DGI yo gon pèsonèl plétorik, epi lè w al fè plak la, konn sa yo di w? Pa gen plak. Men kou plak la t ap koute, si, pa egzanp, 3552 goud, e 2000 konbyen goud pou machin k ap fè trafik moun ak machandiz yo, enben lè w al fè plak la, konn sa nèg la di? Pa gen plak. Mwen menm gen kanntè m al fè plak, se paske m rele Anderson ki fè m fè l wi. Enben, nèg la di pa gen plak, men kou m ba l 10.000 goud sou lakou a, m jwenn plak la wi nan dezèdtan. Sa vle di, ban m di w, gon òganizasyon kriminèl ki byen òganize sou peyi a. E pwoblèm n ap poze la, si se a la vole l ap poze, nan fòma m wè, swa aktè politik, swa de lòt moun k ap fè de analiz kritik sou peyi a ap fè l, mwen si e sèten se nan tchouboum peyi a prale pi plis. Paske o nivo de l'OAVCT, pa gen sèvis. Se yon bwat ki pa egziste okenn kote. Deja asirans li pa vo grand choz. Pou m pa di l pa vo anyen ditou. Sa di tout sa n ap di la yo maten an. On leta, mwen menm m travay sou yon dokiman, bon m bay tit li, epi mwen travay sou a plizyè lòt pwofesè k ap fè metriz a doktora sou dosye transpò an Ayiti. La désorganisation du transport routier haïtien, source de prolifération d'insécurité et violation droit du travail. Donk se, nou pa voye moute nou menm kòm moun k ap vin pale sa n pa konnen. Nou bay tan pou n etidye, pou n konprann e fè de pwopozisyon ekrit. E kòm peyi a kwè nan oraliti, sa vle di se nan pale yo kwè, nou pale anpil nan radyo tou pou n di men sa k pou fèt. Men ann mèt yon fokis sou dosye sa a ki ka bay de rezilta. Paske jodi a, nan tan n ap pale a la a, Leta fò l reyòganize tèt li, fò gaz la disponib e fò popilasyon jwenn li aksesib a yon pri. Enben, imajine w sa k gen la, ou santi mobilizasyon an, se yon mobilizasyon ki ap fèt pou konsyant pou defann enterè popilasyon an. Popilasyon pran lari, pa moun ki di l nan lari non. E pa nou ki te di l pran lari nan sid non. Se li k santi lavi l menase. Kondisyon materyèl egzistans li prèske disparèt. Se li k santi l nan Petyonvil. Se li k santi l nan Nò a. Se li k santi l nan Jeremi. Se li k santi l nan Okay. Donk se de siy ki moutre aklè gen yon ralbòl global sou peyi a ki di sistèm politik ki la p ap bay rezilta, defèt fòk yon lòt sistèm ki ranplase l. Desroches. Se t on plezi Guerrier, men m ret a dispozisyon radyo a si tout fwa mesye dam ki nan peyi a vle fè konfwontasyon dide pou n bay peyi a verite. Men, n ap mande peyi a kontinye mobilize paske nou kwè mobilizasyon se yon zam ki trè pwisant e ki ka kòlte a tout desizyon kriminèl eskanmòtè ke Leta vle akoupi e akouche e deja akouche sou do popilasyon an. Paske sa k gen la l p ap bay rezilta e se peyi a l pral efondre pi plis nan plis malè. Kenbe fèm, pa moli, nous assumons notre responsabilité et nous attendons le verdict de l'histoire. Viv Ayiti, viv batay sendikal la, ke Bondye ba n ladrès ak sajès pou n poze pwoblèm yo, pou n rezoud yo yn fwa pou tout.